Bonjou tout moun, byenveni sou Aprann Kreyòl Ayisyen. Jodi a nou pral aprann 5 sans moun genyen nan kò yo. Donk, lasyans di moun nòmal genyen 5 sans nan kò yo. 5 sans sa yo se vizyon, tande, sant, gou, touche. Vizyon pèmèt ou wè, ògàn ki fè w wè a se je. Avèk je w, ou kapab detekte limyè avèk koulè. Dezyèm sans lan se tande. Avèk zòrèy ou, ou ka tande. Li pèmèt ou detekte son. Twazyèm sans lan se sant. Ògàn ki pèmèt ou detekte lodè se nen. Katriyèm sans lan se gou. E ògàn ki pèmèt ou pran gou a se lang. Chak fwa ou mete yon choz nan bouch ou, lang ou fè w konnen si bagay la gen sèl, si li anmè, oudimwen si l dous. Donk finalman nou gen touche. Touche se dènye sans lan. Ògàn ki fè w konnen sansasyon se po. Po fè w santi doulè, presyon, chalè oudimwen fredi. Nan lang kreyòl ayisyen, si yon moun pa tande, yo di li soud. Si l pa tande byen, yo di li tande di. Donk, si yon moun pa ka itilize vwa l ann Ayiti, yo rele moun sa yo bèbè. Li bèbè. Sa vle di l pa ka pale. Donk, si yon moun pa wè, yo di li avèg. Si yon moun wè nan yon sèl je, yo di li bòy. Si yon moun pa ka pran sant, pa ka pran sant anyen, gen moun ki konsa, yo di li anòzmik. Anòzmik. Donk, si ou ta touche yon moun epi l pa santi sa, l pa vire ditou, donk yo rele moun sa yo anaptik. Li anaptik. Kounye a, nou pral di w yon pwovèb ki asosye avèk chak sans sa yo. Premye pwovèb la se je wè, bouch pe. Je wè, bouch pe. De je kontre, manti kaba. De je kontre, manti kaba. Nen pran kou, je kouri dlo. Nen pran kou, je kouri dlo. Santi bon, koute chè. Santi bon, koute chè. Nan mitan diri, ti wòch goute grès. Nan mitan diri, ti wòch goute grès. Lang pa dlo, men l ka neye w. Lang pa dlo, men l ka neye w. Nanpwen cho ki pa gen frèt. Nanpwen cho ki pa gen frèt. Lè w ap neye, kenbe branch ou jwenn. Lè w ap neye, kenbe branch ou jwenn. Tim tim. Piti piti, plen kay. Si w konn repons lan, kite l nan kòmantè anba. Epi pa bliye pataje videyo nou yo sou social media. Ou la deja. Abòne! A la pwochèn. M ale!